Genyen pwofesè Michel Soukar, genyen senatè Guy Philippe, gen senatè Edo Zenny, genyen pastè Moïse, gon pakèt non ki site, Jacky Lumarque, genyen Etzer Emile, gen plizyè non sou tab la, ou panse ke si moun sa yo ta nan faz ke nou ye la, puisque tout est fini nan reyalite ke nou ye avèk kesyon CPT a, yo montre sa yo te vin fè, e dayè se sa y ap fè jiskaprezan, pou ta gon konsansis ki devlope antre gwoup moun sa yo, e ki te kapab pèmèt gen yon meyè pwopozisyon ki fèt a nasyon an, e yo ta mache dèyè l, e yo deside y ap enpoze sa a peyi a. Kisa w panse de yon demach konsa ou menm? Sa m kontan sè ke non m pa site ladan l, paske si non m te site ladan l, m t ap mande nou silvouplè retire. Ou t ap mande retire non w? Poukisa? Alò non w site ladan l. Yo site non m ladan l. E non w site la ki fè w la pa deyò. Vous suivez Micro Vérité. Ann ale, ann ale, ann ale. Paske mwen pran pozisyon. Ou wè sa m ap di yo, pwobableman, se mwen ki di yo jan m di yo a. M pa konn si moun ap di menm bagay la, men yo gen lòt fason pa yo yo di l. Mwen menm, m pa pral chita lote m nan yon seri de moun, nan mitan yon seri de moun, epi kòmsi m ta di w ki yo menm, m ta di w se, ou konprann, mwen menm, pou m rezime, m ap di retire non m. Bon, ou pa klè sou pati sa menm, ou pa klè non? M pa klè, m pa klè. E ni m pa anvi klè. Ou konnen tanperaman m, si m te vle klè, m t ap klè. M pa anvi klè. Men gen de non w site la a avèk, ou konprann? Gen de non m ta, ou konprann? M pa gen dwa pale pou moun. Se sa k fè w wè m di retire non m la. Pou ke lis la rete, pou m rete koyeran ak tèt mwen. Donk ou menm pa gen posiblite. Ou pa wè sa ki nan faz ke nou rive la ta dwe gon chita pale avèk de moun kèlkeswa ou ta pa di sa ki genyen yo. Ta ka gon depasman ki fèt de tout aktè sa yo ke pèp la petèt anpil moun idantifye yo ki ka pote, ki t ap charye revandikasyon yo e gen de dyalòg ki ta antreprann ant moun sa yo, ou pa kwè gen depasman ki dwe fèt? Ban m fè yon parantèz avèk ou. Ann ale. Ou fè m alalèz nan paramèt sa ke w ye. Dezole, ann ale. Ou konnen, wi, ou mèt fè sa pou mwen, wi. Ou mèt kite m sirvole l. Ban m di w, èske w konnen ke jan Pòtoprens ye la jodi a la, anpil moun ke w konprann ki pa nan negosyasyon pou l vin nan eta sa a ladan l? M pral ba w yon egzanp. Pa egzanp, Dèzakaden, ou wè ki loje pa dè bandi, e yon bann kay, moun ki te gen kay, moun ki te gen gwo bagay, epi ou tande yo fè silans, yo di a yo pran tout Dèzakaden, yo pran tèl zòn kounye a la, Dèlma sis, sa sa, yo pran kisa sa, Matisan, kisa sa, G9 an fanmi a, li ap mache kòm. Èske w konnen yon bann nèg a kravat ki nan negosyasyon avèk moun k ap fè sa yo, ki konnen ke yo mèt kite sa fèt e ke lè yo pral fè redistribisyon Lwès la, non yo ap pami moun k ap genyen yon apatman nan bilding nan? Èske w ka fè bèt ou wè sa? Ou pa ka kwè yon bagay konsa la, epi moun wè k ap plenyen la, k ap di, dèyè bandi blan, dèyè tèl, men ki byen nan negosyasyon an, konnen ke ok, pliye bagaj ou ale, nou t ap fè sa, wa monte Petyonvil, fè yon sikisal de ti biznis ou an, ou ka konstate sa, ou wè yon bann biznis, ou wè yon bann biznis, tankou m ta di w, e se Petyonvil yo vini, epi yo reziye yo, yo di ok, kòm pa gen kenn kote, men yo gen perimèt sa yo ba yo, di nou mèt fè yon ti fonksyone la toujou. Tu vois, le temps que nou. Men, mentnan, senatè, pou n ka fini avèk ou, si sèten ou gen plizyè aktivite w ap regle la, la kesyon, nan faz ke n rive la a, ou menm k ap reflechi, k ap gade sosyete a, bon, de atis, ou konn moun yo, ou vin ansyen senatè, ou konn moun yo, ou fè politik. Se kwa la solisyon selon ou menm, nan sa nou ye la, pou n sòti ladan l, pou peyi a rale yon souf, pou popilasyon an jwenn yon delivrans, pou yo jwenn soulajman? C'est quoi donc la route à emprunter? La route à emprunter. Au niveau du Parti des artistes et des paysans, un mouvement. Gon ti bwi, padon, bò kote w la, senatè. Wi, gon bwi k ap fèt, m ap diminye l pou ou. Ok, tanpri. Au niveau du mouvement des artistes et des paysans, yon mouvman ke m ap evre ladan l, okote d'on bann nèg trè silencieusement, ki gen yon konsiy de repliye, kite moun yo avanse jan y ap avanse la, Paske majorite sa nou wè k ap fèt la yo a la, yon bann moun k ap mouri pou ryen, nèg yo konnen, yo konsyan de sa. Tann yon Kafou, kote ke ap genyen yon gouvèneman dinite nasyonal, avèk pakèt moun sou bekiy sa yo ke w wè la. Sa vle di ke se petèt lè sa a ou ap konprann ke si se la yo prale, ou wè jan m di w sa m mal alèz, paske se yon bann moun, tout moun nou nonmen non yo nan lis sa yo la, se yon bann moun ki fè aksidan deja, epi ki yo sou bekiy. Donk, li pral yon asosyasyon de moun sou bekiy. Ou pa konsidere w sou bekiy la tou? Bon, mwen menm, se sa k fè m pa alèz, m pa alèz sou li. Se sa k fè ou pa alèz sou bekiy la ou menm tou? Ann nou onèt ak tèt nou, gen ki gen plis kouraj pase lòt, men mwen m pa alèz sou bekiy la. M deja konnen ke yon moun ki sou bekiy, se pa yon moun ki ka pèfòme menm jan avèk yon atlèt ki gen tou de pye l nòmalman. Men mentnan, si gon priz de konsyans, se sa ki fè m ka vin rejwenn ou, m ka retwouve w nan remak yo an. Si gon priz de konsyans ki mete tout moun a yon menm nivo, ki di, écoutez donc, on doit doter le pays d'une constitution. E doter le pays d'une constitution, se pa pou di w al fè yon nouvèl konstitisyon pou di ke Ayiti an 2025, non. Yo pa konn fè batistè de fwa nan yon sosyete pou yon konn timoun. Menm si w fè ekstrè dachiv, se menm enfòmasyon yo ke yo transfere. Konstitisyon pou y al ladan l, se konstitisyon 1805 lan. Si gon mizajou, si gon yon bagay ke y ap fè ladan li, atravè sa, konstitisyon 1805 lan, pou sa, paske se la ke nou te pran nesans, se lè sa pou w konn non manman w, non papa w, se lè sa pou w konn kiyès ki marenn w, se lè sa pou w konnen, eksetera, eksetera. Donk, atravè sèt konstitisyon de 1805, apporter des modifications est acceptable. Men lekip ki pou fè mizanplas lan, se yon ekip de moun sou bekiy yo pral ye, paske menm lèzetranje ki pral ba w asistans ou whatever sa li a, puisque il est question de constitution, tout le monde impliqué, tout le monde compris. Donk, mwen panse ke a ce moment-là, yo kapab yon gouvèneman dinite nasyonal ki gen yon grenn misyon. Pa ki pral vin ni konbat sekirite, ni konbat ensekirite, ni fè agrikilti, ni remanye edikasyon. Yo pa bay moun sa yo pa anyen pou yo. Sa vle di ke sèl ekip, tankou w wè CPT a jan l ye la a, li ta ka fè sa. Se sa k fè m wè nèg sa yo se yon bann moun, se yon bann moun dwòl yo ye. Paske yo ta ka fè sa, paske se premye fwa ke arive federe tout politisyen ayisyen. Nan CPT a gen tout nèg. Ni sa k siyen papye pou vann peyi a, ni sa k ap vann li an kachèt, ni sa k ap vann li an tou ni sa k ap vann li an detay, ni sa k ap vann li an gwo. Men, yo t ap gen pou misyon de dote peyi a d'une constitution de référence sur la constitution de 1805. And then, aller aux élections, trouver le peu de moun ki rete nou ki gen karaktè, trouver un certain, yon majorite de moun de karaktè, mete yo ti modèl zafè e fè respekte konstitisyon sa, menm a blan k ap vin pale fè knnen, menm a timoun ki pral fèt, e menm a yo menm ki sou peyi la. Epi an 3 etap, ou t ap wè ke nou rezoud pwoblèm nan, menm si se an 10, se an 15 an, an 20 an. Men yo pa sou tande moun, yo pa sou rezoud pwoblèm nan, tout moun trè konfòtab antanke kòmandè, e m ap di w sa k rive, pèsonn pa vle esklav ankò. Donk lè w ta va chwazi, yo ta mete w devan yon tablo, yo di w antre kòmandè e esklav, kiyès w ap chwazi? Ou pral vin chwazi kòmandè, paske ou p ap pran bwa tou, men w ap viv nan menm ba poubèl la. Alò, la, senatè, gen moun k ap tande w la ki ta di, bon, ou pale la, senatè, de yon gouvèneman d'inyon nasyonal, men pou gen inyon ou inite a, fòk gen dyalòg, fòk gen konsansis, fòk genyen echanj, fòk gen antant. Men si tout aktè yo pa deside fè depasman pou n ta rive la, ou panse n ap janm gen gouvèneman sa a n ap pale a? Lè w ap pral fè gouvènman dinite nasyonal pou gen antant ke n ap pale a, fò nou dakò sou yon pwen. Sa m vle yo konprann, tout moun nèt ou wè k ap chèche pran pouvwa la yo, k ap pwopoze non yo, ke non yo ap site yo, tout ta renmen ba yo rezoud sa selon yo menm. Se pa daprè ou menm pou rezoud li. Se pou rezoud li daprè kèl referans legal. Sa ki referans legal la, se konstitisyon, sa ke nou antann nou. Sa vle di ke si yon moun ap vin pale w de pran pouvwa, de chèche pouvwa, de korije, de konbat ensekirite, Li pa pale w de konstitisyon. E ki konstitisyon pou ye batistè? Ki batistè pou wè se pou se pa moun k ap pale w de sa ou pa bezwen pran l o serye. Paske li dwe konnen ke yo pa fè batistè de fwa. Li dwe konnen ke ou pa ka korije deriv san referans legal. Li dwe konnen ke referans legal la, se nèg ke w wè ki te fin goumen a blan, nou sot twòp nan yon sitiyasyon kritik ki se te lesklavaj. Moun ki te pwopoze lesklavaj, moun ki goute sik lesklavaj pa moun. Sa vle di ke lè kounye a la ou di m ke w sot nan lesklavaj, epi moun ki te fè libète, ki te, yo te di w, yo te gen de fraz yo te pwononse, yo te gen de anbisyon, de rèv, yo repete yo di w, ce n'est pas sans raison que n ap expulser de cet espace les barbares qui nous ont ensemencés de peur et de siècle. Sa vle di, ils ont eu cette.